M te voye yon premye SOS pou Anie Alerte, sa a se yon dezyèm. Anie Alerte pa zanmi m, m pa byen avè l, se sa k fè m pa ka di l sa dirèkteman. Men m fè videyo sa, ou menm ki wè videyo sa, pataje l pou jiskaske l gen view pou Anie Alerte wè l. Mwen dekouvri ke yon trademark ki depoze sou non Wonm Zile, se Brasserie Nationale SA d'Haïti ki depoze li an mas 2025. Sa vle di ke pandan Zile ap mache a, pandan vizyon Zile se pou ede ti malere yo, enben nèg la yo gentan pase pa dèyè, yo trademark non Wonm Zile. Kounye a, si Anie Alerte gen entansyon pou l fè Wonm Zile, kwè m si w vle l ap nan gwo pwoblèm. Fòk li gen bon avoka pou defann Anie Alerte pou l ka gen non sa. E si Anie Alerte itilize non sa, anpil pwoblèm kapab rive l, menm jan bagay Zafèm nan sot pase la. Tout lòt vizyon ke Anie Alerte genyen yo, l ta sipoze trademark yo. Si l vle fè yon diri zile, se pou l trademark li. Diri KPK, trademark li. E whatever sa w ap fè a, Zile Mizik oubyen Zile Store, trademark yo, jwenn yon bon avoka pou ede w fè sa. Paske si w pa fè yo, w ap pèdi. Mesaj sa se pou tout lòt moun ki pral gade videyo a. Kèlkeswa antite ke w fè Ozetazini an, li piblik, nenpòt moun ka pale de li. Dezyèm bagay, si w fè yon LLC, sa pa vle di ke w fè yon trademark pou sa.